M al nan avoka m nan. Yo voye plan kay lan ban mwen. Plan kay lan vin jwenn mwen nòmalman, ok? Plan kay la vin jwenn mwen, estrikti kay lan vin jwenn mwen. Tout bagay kay lan nèt vini jwenn mwen. So mwen pa t oblije la. Se pou sa ke moun gen avoka. Mwen gen avoka pou yon rezon, ou wè? Sa se estrikti kay lan. E se pa yon sèl ki vini jwenn mwen. Sa menm m te bezwen mete telefòn nan yon kote pou ke mwen te kapab montre nou. Atann mwen, mes amours, atann mwen. Oh, èske mwen itilize sèl la? Ok, vwala. Ok. Sa se estrikti kay lan. Tout sa, wè? Tout sa yo nèt se bagay kay lan yo ye. Tout nèt. Wè li? Mwen gen tout afè m nan men m. Ok? Sa se plan kay lan. Ok? Kay lan sipoze bati, sa se plan an. Ok? Pou avoka, tout moun k ap rele m, k ap poze m kesyon. Ou wè li? Kay lan, ou wè ki distans, ou wè distans ke kay la sipoze ye avèk yon lòt kay? Èske nou wè? Lakou an gran ase pou m fè pisin. Ok? Sa se nan bagay avoka m nan ke mwen ye la. Nou wè? Tout sa nèt se plan kay la, achitekti lan. M gen tout bagay mwen nan men m. Se pou sa milyonè yo pa t ap janm achte kay milyonè yo. Yo pa gen tan pou y al sur les lieux. Se kay m ap achte pou biznis, se pa kay m ap achte pou m rete. Tout kay m achte, se konsa m achte yo. Kote m gen tan pou m ap mache nan tout bagay kay pou m ap gade kay pou m achte? M pa gen tan sa nan men m. M gen biznis mwen m ap jere bò isit, m gen kay pwopriyete mwen ke m ap jere bò isit, m gen moun k ap antre sòti nan kay. M pa gen tout tan sa yo nan men m. Se sa k fè ke, wè, Dezi Lawyer, sa se avoka mwen. Wè li, Dezi Lawyer. Sa se avoka m. So se avoka ki fè tout bagay pou mwen. Se li menm ki chache tout bagay pou mwen. Ok? So, yo voye videyo kay la ban mwen. Wè, sa se pis, kay la pa t, m pa t achte kay la avèk pisin. Sa se pisin m gentan voye ale pou yon konpayi k ap konstwi pisin nan pou mwen lè m fin achte kay la. Èske nou wè? Nou wè sa? Ok? E. Ok. Nou wè videyo kay lan deja. Kòm nou wè videyo kay lan deja. Ok, gade la n ap wè. That's the house. Make sure first that's the house we are paying for. Yes, I confirm. I will confirm. So, se konpayi an ki vòlè nou. Avoka m nan make sure li konfime ke kay ke nou wè an, se li menm n ap achte. Ok? Kay ke mwen wè a, kay ke yo voye ban mwen an, yo di m ke se li menm ke m ap achte. Se pou li ke m ap peye. Yo te chaje m 115 000 dola pou kay lan. Nan negosyasyon, mwen pa pran kay la avèk pisin. Kay la te sipoze vini avèk pisin. Mwen pa pran kay lan avèk pisin, so kay lan vin 108 000 dola. Ok? So kounye an la, yo mande m si m peye kay lan cash, m ap jwenn kay la nan fen mwa desanm. Ok? So kounye an la, mwen menm, mwen kouri fè virman an. Mwen kouri fè virman an pou ke mwen te kapab gentan jwenn kay la nan fen mwa desanm. Ok? M ale la, si n ale back nan paj avoka a, men avoka m nan, n ale nan bagay sa yo, nan mesaj yo, e je pense que, atann mwen, fò m chache premye virman an. Ok. Premye virman an, ok? Mwen fè yon premye virman pou 25 000 dola. Paske mwen te eseye fè li. Ok, mwen fè virman pou 25 000 dola 2 desanm. Jan ke n ap gade an la, gade pou nou wè. Wè? 2 desanm. M fè yon virman, yon premye virman pou 25 000 dola. Mwen voye screenshot lan bay avoka, ok? Se nan mesaj avoka mwen ye la. Se nan mesaj avoka, nan medya, nan WhatsApp avoka ke mwen ye la. Sa se montre yo montre m egzakteman men nan ki zòn ke kay la ap bati an. Mwen fè yon premye virman pou 25 000 dola. Mwen fè yon dezyèm virman, mwen fè yon dezyèm virman pou 84 000, pou 84 593 konbyen dola. Nou wè li? Sa se dezyèm virman an. Wè li? Nan bank Sendomeng, Popular, bla bla bla, mwen voye ba yo. Lajan m ap achte kay lan, se pa bay moun m ap achte kay yo mwen voye lajan an. Ok? Mwen voye kòb lan bay avoka m nan. Mwen fè virman an bay avoka m nan. So mwen voye antou 110 000 dola. Mwen voye antou 110 000 dola bay avoka pa m nan. Kounye an pou avoka pa m nan kapab fè deal la on my behalf. Mwen menm se kay sa a. An nou tounen back. Ban m fè yon ti vire kamera, tann mwen timoun, pou nou ka wè. Mwen menm se kay sa ke mwen te achte, ok? Men kay lan, ok? Nan bèl ti zòn, ok? Nan bèl ti zòn, anndan kay la byen bèl. Se pou kay sa mwen peye 110 000 dola. Se kay sa, se kay sa m achte. Ok? Ok, se kay sa ke m achte. Ok? Nou fè yon premye virman 2 desanm pou 25 000 dola. Sa se pou lòt kay mwen genyen an. Depozito, cuenta, kisa sa. Sa se pou yo netwaye kay kote lòt kay mwen genyen an. Mwen fè yon dezyèm virman pou 84 500 konbyen dola. Nou wè? Èske nou wè? Nou wè li? So se kay sa m achte. So avoka fè tout bagay, avoka al kote yo, kontre avèk yo, make sure ke se kay sa m ap genyen. Se sa ke avoka a fè li menm. Ann ale, se Mada ki te avè m. Se Mada ki te ansanm avèk mwen. Ok? Kounye a, lè m rive nan kay, men kote moun yo mennen m nan raje. Ok? Nan raje, nan twou raje. Kay pa m nan yo te sipoze bati l pou mwen, kay lan pa bati. Yo montre m yon vye kay, paske yo gentan konnen bagay la sou entènèt, se sa k fè m ap fè live sa menm. Paske avoka pa yo gentan rele m ap mande m retire post yo, y ap ban m kòb mwen, mwen menm m ap pouse. Toutotan yo pa ban m kòb mwen, m ap pouse. Yo pa t konn kiyès mwen te ye. Gade, gade, gade yon raje. Gade yon raje. Yo sipoze bati yon kay pou mwen. Gade macheskalye k nan videyo kay yo ban mwen an, se pa menm macheskalye an. Ok? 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 Men nou nan kay la ansanm avèk yo la, yo vin montre m kay la, se pa macheskalye sa ki nan kay yo ban mwen an. Ok? Se mwen menm avèk Mada Mada ki te ale, se Mada Mada ki te mennen m. Ok? Ok? Yo pa ban nou kay lan. Èske w wè? Èske w wè sa yo ban mwen an? Bagay vòlè nèt, sa son gwo vòl li ye. Men kay moun yo ban mwen, ki pa menm gen rapò avèk kay yo te montre a. On raje nan twou raje. Gade, nan twou raje, pa gen lòt kay bò kote l. Pandansetan, pandansetan, videyo yo voye ban mwen an, sa son lòt videyo nou te pran. Se madam Ada k voye videyo sa yo pou mwen. Pandansetan videyo nou te pran an, sa pa kay, egzakteman Wous. Sa pa kay. Gade, gade, yo di m son kay yo pral bati pou mwen. Lè m rive kounye a pou mwen menm, m panse m pral wè tè, yo pral montre m kot tè a ye, kot plasman an ye. Lè m rive m jwenn yon vye kay ki kanpe nan yon raje, yon pakèt raje bò kote l pou 108 000 dola lan. Se ak madam madam ap pale la m ap fè l fè videyo pou mwen pou m te ka al voye bay avoka a. Ok? Men kay yo ban mwen, men ou wè dominiken an devan, se misye ki te vin montre nou kay la. Se papa l ki mèt konpayi, ki prezidan konpayi k ap vann kay yo. Gade, gade raje a, gade, gade, gade. Pandansetan ti kay yo montre m nan, bèl ti kay ki bò kote l. Ok? Ok? Men ki kote yo mennen m, nou wè raje, men dominiken an nan videyo a. Se dominiken an sa. Ou pa t ap voye l bay yon avoka si w pa fè dil ak avoka deja. M achte kay avèk avoka Sendomeng deja. Mwen achte kay avèk avoka Sendomeng deja. Se pa premye kay li achte pou mwen. Se pa avoka ki pwoblèm nan, se moun yo ki ban nou bouden. Se pa avoka. Ki videyo madanm Ada voye ban m la? Ok. Ok. Men, sa se devan kay la toujou nou ye. Mwen menm m tèlman sezi, m oblije di madam, madam Ada manche videyo, men kay yo ban mwen an, men ni. Se pa avoka ki bagay. M achte kay avèk avoka deja, kay mwen gen Sendomeng nan e avoka k achte l, ki fè m achte l deja. Se yo menm ki vòlè, yo gen kay lan, yo gen kay lan, yo jis pa ban m kay la, yo mande m fò m ba yo 45 mil dola de pli pou ke yo ban m kay la. Si se pa sa, se kay sa pou m pran. Se pa avoka a ki pwoblèm nan. Men dominiken an, men ni, men misye kanpe la a. E scammers yo ye, yes. Yo se scammers. Men kay moun yo fè m peye pou li an. Ok? Men kay moun yo fè m peye pou li. Kote kay la? Non, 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 non. Kote Daisy, kote avoka m nan? E, m pa wè, ok, men Daisy. Men kay moun yo fè m peye pou li an. Ok? Men kay lan. Men kay lan. Men. Ki rapò kay sa genyen avèk vye kay y ap montre a la? Men kay lan. Èske nou wè kay lan? Kay yo vle ban mwen pou pri an, m pa menm ka fè pisin dèyè a, men m pa gen espas pou fè pisin. Pandansetan kay sa yo te voye videyo ban mwen an, gad lakou a. Èske nou wè lakou a, jan lakou a bare, tout bagay. Nou wè jan lakou an bare? Nou wè mach eskalye a, èske nou wè se menm kay la? Nou wè mach eskalye an? M tande y ap vin di m pou m desann post. Bon e kounya m ap fè post, toutotan yo pa ban m kòb mwen. M gentan m pral nan televizyon pou yo, m ap antre Sendomeng m pral nan televizyon pou yo si yo pa ban m kòb mwen. Oh oh, e kounya m ap fè post. Mwen menm, yo no habla español, ak kreyòl mwen an m ap fout nou deyò. Yo no habla español, no comprendo español, no habla español. But ak kreyòl mwen an, m pa konnen sa n ap fè avè m. Se pou nou wè live yo menm, pou nou kale m lajan m. Yo no comprende español, yo no habla. But m vle lajan m back. E pou nou ban m lajan m back. Ok? So se pa avoka. Yo voye videyo a ban mwen, mwen wè kay lan, mwen renmen kay lan. M achte plizyè kay konsa deja. Mwen gen kay m achte m poko, jiskaprezan, m gen kay m achte m poko janm antre ladan yo non. M poko janm al ladan yo. But lè m voye avoka yo fè videyo ban mwen se kay lan sa. Milyonè pa t ap janm achte kay, milyadè pa t ap janm achte kay, kote moun yo gen tan pou y al vire verifye tout kay y ap achte. On kay jis pou n ta kana, pou m te ale, non. W ap fè on deal avè m, ou voye videyo ban mwen, m wè kay la nan videyo, ou montre m tout kay la, ou ban m plan kay lan. Ok? Mwen gen plan kay la nan men m. Depi w voye plan kay la ban mwen, mwen fè kontraktè pa m isit gade l, yo di m wi kay ki nan videyo a se kay sa, Blondedy. Yo voye plan kay lan ban mwen. Yo voye videyo kay lan ban mwen. Yo voye adrès tout bagay nèt. Menm adrès yo ban mwen an se kote kay sa a yo voye ban mwen nan videyo a, se menm kay la li ye. Ok? Kounye a m voye avoka m al fè dil avèk yo, avoka m ale, avoka m fè dil avèk yo, pale, fè pri, tout bagay nou rete a 108 mil dola. Kounye an la, Punta Cana, Punta Cana. Ok? Kounye an la nou peye kay. Lè m fin peye kay kounye a mwen pas, nou peye pou kay la paske kay la se yon kay ki sipoze se menm lajan ou bay lan pou yo konstwi kay lan pou ou. So mwen peye kay lan kounye a la mwen menm, mwen pa ko siyen papye, avoka gen papye yo nan men l, mwen rantre 31 desanm, mwen peye, mwen peye 2 desanm, m fon virman 25 000 dola 2 desanm, m fon lòt virman 84 500 konbyen, m kwè 17 desanm, ok. So 31 desanm kounye a la mwen rantre pou m al siyen papye kay lan. Papye kay lan poko siyen. Yo menm yo siyen papye kay lan, but mwen menm mwen pa t janm siyen l. Ok. Mwen pa siyen papye kay la paske mwen poko wè. Wi mwen wè kay la nan videyo, mwen renmen l, mwen renmen pozisyon an, mwen renmen achitekti la, mwen renmen tout bagay. Mwen pa vle pèdi l. So mwen voye lajan an, avoka al verifye tout bagay, yo voye plan kay ban mwen tout bagay. So sa pa yon pwoblèm pou mwen pou m voye lajan pou m sekirize kay la. Se yon businesswoman mwen ye. Ok, se yon businesswoman mwen ye. Mwen voye lajan pou m sekirize kay lan. Paske yo ban m videyo, yo ban m achitekti kay lan, yo ban m lokasyon kay la, tout sa yo montre m, yo ban mwen yo, tout se sa ke li ye. Ok? So kounye a la mwen menm, mwen peye kay la pou m sekirize l pou yon lòt moun pa pran l, paske yo fè w konprann ke yo plen moun sou li, l prale. So mwen sekirize kay lan, kounye a la, 30, 17 desanm mwen voye 84 000 dola lan. So kounye a la sa m fè, mwen rantre 31 desanm pou m al vizite teritwa lan, pou m wè kote kay la ap fèt la, epi kounye a la pou m siyen papye devan avoka m. Mwen gentan gen kontra avèk yon lòt konpayi tou, pou ki vin fè pisin pou mwen. Paske m pa t pran kay la avèk nan men yo pou 115 000 dola avèk pisin nan. Kounye a se lè m rive, mwen wè se non raje. Mwen wè se yon vye kay pa bon, vye kay ki te deja la deja depi, m pa konnen depi konbyen ane non raje moun nan ap vann nan. Kounye a mwen di, kote kay mwen an? Lè m mande kote kay mwen, yo di m se kay Wasa. M di non. M rale videyo, m montre yo, m di men kay m ap achte a. Avoka di non, se pa kay lan sa. Men kay nou achte a, men ni blablabla. Se lè sa kounye a m ap tande ke se pa kay. O kay sa nan videyo a vann deja. Yo vann kay nan videyo a deja. O se kay sa yo gen ki disponib. Kounye a la yo vle pou koutye ki te fè ki sou kay la pou yo, realtor a. Yo vle pou realtor a fòse m pou m pran kay sa. Mwen di non, m pa t peye pou kay sa. Mwen pa t peye pou kay sa. Ki non konpayi an? Tann mwen ban mwen. Tann mwen timoun. Gen non konpayi an, El Dol, Dol si si sa sa. Desde Craquel Banco. Non, se pa li non. Pa gen banco ladan. Sa e pou deposit la. Non, sa se pou deposit la. Tann mwen. Fò m jwenn non konpayi. Kòman? Que es tu nombre? I Popova Inmobili in, Popova Inmobiliaria. M pa pale panyòl timoun, men yo, men yo. Popova Inmobiliaria. Non men sa. Sa se moun ki te fè m jwenn kay lan. Se aprè lè m fin pale avè w la, m te ekri l mwen, m mande l sa k pase avè dosye a. L ap di men ou pa sou pran kay la, m di bon wi, kay ou voye montre m nan pa gen rapò ditou avèk sa ke m te montre w nan videyo a, sa ke w te voye ba yo tou nan videyo a. Li di wi ou te ka pran l, m di non ou pa ka pran l paske se sa, se sa w te wè a w achte. Si l pa genyen li menm, se kòb la pou l remèt oubyen m pa konn kijan l ap antann avè w, li te di l ap antann pou jiska mwad me, avril, me pou yo konstwi yon lòt ba ou, m di sa pral depann de volonte pa ou menm paske m ba l egzanp si se yon prè ke w fè, sa di se yon kòb ki pral fè 5 a 6 mwa kanpe, pandan w ap peye enterè sou li, sa di pa nan avantaj ou. Se kay la, ou te di kay, li te di w kay la ap disponib an desanm, ou ret tann li an desanm pou peye l kay li, sa vle di fò li gade yon solisyon paske lè w ap fè biznis, lè w ap fè biznis se vre, se vre w al eseye yon trik ki pa mache men fò w dakò pèdi tou menm. Fò dakò, men di yo gen lòt kay disponib, yo gen lòt kay disponib ki menm jan, men ki pa menm kote a, m kwè nan Primaveral, m kwè yo ta sipoze gen lòt kay sa yo ki disponib. Ke l pi chè, ke l pi chè pa rapò avèk kote lòt la ye a, yo menm ki pou pèdi, se pa ou menm ki pou pral tann pou yo ap konstwi yon lòt kay ba ou pandan 4 a 5 mwa. Se sa ke m te di l. Bon, maten an la, m ekri l la, m mande l kijan sa fini, l di mwen l ap retounen kòb la. M di l pa gen pwoblèm, mwen si se ta pou Si se ta pou komisyon pa m, li disponib pou remèt ou, pou remèt ou tout kòb lajan ke ou te bay li a, paske panyòl twò alèz nan chanje moun pawòl. Sa yo di w la jodi a la, e pa li y ap di w demen. Men lè w pral lòt bò a, si w te di m sa, si Mofi te di m sa, bagay sa pa t ap pran tout tan sa non, li t ap tou rezoud sa sou tèren an. 31 desanm sa t ap tou rezoud pase M vrèman sezi lè m tande bagay sa e konsa l pase. Eske nou tande? Sa se moun ki fè m jwenn kay lan. Se yon Ayisyen li ye. Yo vle pou Ayisyen an fè m pran kay ke yo vle m pran. Non, ou pa ka vle pou m peye w yon kay epi kounye a w vle pou m pran yon lòt. Kòman w fè pou w vle pou m pran yon lòt lan? Kòman w vle pou m pran yon lòt kay lan yo vle kay yo vle ban mwen an yo vle se li pou m pran non m peye nou pou yon kay se kay la pou nou ban mwen yon moun ekri an espanyòl la pou mwen mwen peye w pou yon kay se kay la pou ban mwen so tout moun kap rele m nan tout moun kap rele m yo tout moun ki pa konprann yo mwen fè live sa pou nou. M gentan gen televizyon k rele m lòt bò a, m gentan gen avoka tout moun, moun anbasad gentan rele m, mwen di tout moun on gran mèsi. Yo admèt, epi sa k pi bèl la, yo fè m konnen ke fòk yo retire 3000 dola nan 108 000 dola m ba yo an, e pou komisyon. Men nou pa vann mwen kay. Jezi si m te konn pale panyòl, mesye ala pale m t ap pale. Yo no habla panyòl. Mi haitiana no habla español, no comprende español, no habla español. Te pague para una casa esa es la quiero. M pa konn sa sa vle di men m te di nou ekri l pou mwen, m pa konn si se sa nou ekri. Paske m vle pou m di l an panyòl paske y ap swiv paj mwen, y ap gade paj mwen se pou yo m fè m fè live la menm. Yo no habla español, yo no comprende. Yo te pago por una casa, tú tiene que darme lo que yo te pago. Yes. Yo no comprende, yo no hablar. So, kòman pou m di ban m mwen vle kòb mwen paske nou pa ban m kay la. Mete l pou mwen. Tout moun ki pale panyòl yo nan bon panyòl paske yo sou paj mwen la. Mete l pou mwen. Kòman pou m di yo, mwen pa vle kay la ankò, remèt mwen kòb mwen. Ok? Remèt mwen kòb mi. Ok? Mi haitiana no comprendo, yo necesito, yo no abro. Timoun pa fè m di tenten non ban m bon bagay pou m di. Yo necesito mi dinero. That's it. I'm done. Yo necesito mi dinero. Tienes que entregarme por la que te pague. Nou di twòp bagay, yo pa sonnen menm jan. M di nou se yon bagay serye m ap fè a. So si n ap ban mwen l, dame mi dinero. Si, por favor. Dame mi dinero. Now. Ok? So, pa vin di m pou m desann pos, poukisa m al piblik. Si nou pa dame mi dinero, m pral nan televizyon. Peryòd. Mwen pral nan televizyon. Because sa se yon enjistis li ye. Nou jwenn yon moun ki vin fè biznis nan peyi nou, tout sa se paske peyi m pa ba moun valè. Si peyi m te ba moun valè, m pa ta pral depanse lajan, ok, nan peyi nou. So, kòm peyi m pa ban m chans, m al depanse, m al envesti nan peyi nou. Dame mi dinero. Por favor. Gracias. Dame mi dinero. Sí, por favor. Yo necesito mi dinero. Ok? Yo necesito mi dinero ahora. Yes, dame mi dinero ahora. Mèsi anpil timoun. Dame mi dinero ahora. Yes, you're right, because I see that Sa se avoka pa m nan. The video. So this is the same video that I sent to her. She sent to you and you sent to me. I sent to her. Sa se avoka pa m nan. Good morning, Brother. Yes, thank you for the information. Can you send me all, or this is only conversation that you have with Irina? She is the real estate, because that was the number that you sent me first. Can you send me the capture all of the conversation, please? Thank you. M gen tout konvèsasyon m la. M gen tout resi m la, m gen tout afè m la. Dayè, se pa t depoze, se pa t, son lajan, son virman ki fèt. Bank mwen toujou la, mwen gen resi virman, mwen gen tout bagay. I have everything. Ok? I will let you know about the food, so I will talk to the seller. Listen. Hello, Blondie. I hope everything going well. So remember, we have to do the payment tomorrow or last time is Friday, because it is 5 laboral days after the first payment. So if we don't pay in this before Friday, you are going to pay the total price. Remember, was 115,000 pesos. Ou tande? The offer, he put in offer $7,000 less than the real price. If we don't pay on Friday, you to pay the total price. Please try to do it. If you did, let me know and send the confirmation of the transfer. Wè, 15 desanm. 15 desanm, avoka m nan ekri, voye voice sa ban mwen. Li di m, si w pa voye, m te voye 25 000 dola 2 desanm, m te okipe, m te malad anpil, nou sonje lè m te malad la. M pa t ka ale nan bank la paske bank la pa t ban m aksè pou m fè l online, pou m te voye 80 konbyen mil dola online. Avoka voye voice sa ban mwen 15 desanm, pou l di m konsa ke si w pa voye rès kòb la, w ap pèdi kay la, y ap fè w peye pri, tout pri a pou li. Men ni, 16 desanm, ok? Ban m vire kamera, timoun. Men ni. Sa se 15 desanm. Wè, avoka di m sa. I hope everything going well. So remember, You transfer today. I have to pay before Friday and the transfer take like 3 days to be in the Ou tande? Because it is 5 laboral days after the first payment. So if we don't pay in this before Friday, you are going to pay the total price. Remember, was 115,000 pesos. The offer he put in offer $7,000 less than the real price. If we don't pay on Friday, you to pay the total price. Gade, si w pa peye vandredi, sa se nan mèkredi 15. Li voye voice la ban mwen, si m pa peye mèkredi, m ap peye full price pou kay la ki te 115 000 dola. Ok, nan 15 li voye di m sa. Nan 16, tou malad, m pa menm ka kanpe menm, a yon fyèv, lestomak fè mal, tout bagay nèt, men ni. M ale, m voye rès 84 000 dola lan. Ok? Tou malad, men ni. Mwen voye rès 84 000 dola lan. Tou malad. M ale m voye l ale ba yo. Ok? Sa li menm, ou wè dat la, 2 desanm. 2 desanm, 12 a 2 zè 20, bank lan te kite m fè tranzaksyon 25 000 dola la, men ni. So,